Mwen tande on kriye ki sot ann Azi, pase pran Lafrik, tonbe ann Amerik, pran Oseyani, pran tout zòn Lewòp la, tout pèp dlo naje, se lemonn k ap kriye. Anmwe, lemonn ap kriye, tout pèp ap rele, lemonn pran nan blokis. Gen pèp se lagè, tranbleman de tè, gen pèp se siklòn ak zak teworis, gen nasyon k ap kriye pou lanmè ak monte, òfelen dlo naje, se lemonn k ap kriye. La ann Ayiti, kretyen vivan de pye de bwa, de je ap kale, pa ka jwenn manje. Gen paran k ap kriye pou pitit yo kidnape, lè yo resi jwenn li, chen manje yon bò. Anmwe, lemonn ap kriye, tout pèp ap rele, lemonn pran nan blokis. O pwen de vi ekonomi, lemonn bloke. Les grands économistes de ce monde impuissants. Au point de vue la morale, lemonn bloke osi. Les grands moralistes de ce monde impuissants. Au point de vue sécurité, lemonn bloke. Les grands militaires de ce monde impuissants. Kouch ozòn nan gen pwoblèm, lè a anpwazone. Jodi a nou anfas kowona, les grands médecins de ce monde impuissants. Yo kreye, yo kreye, yo kreye, yo kreye, yo tèlman kreye, yo kreye viris pou detwi tèt yo. Tout moun konfine, tout peyi fème, endistri yo kanpe, menm pòt legliz fème. Tout moun pè touse, tout moun pè estène. Stad yo fème, tout milyonè nan kache. Si n pa kwape kowona, kèlke jou a venir, lemonn pral fè fas ak you gwo famin. Yo di nan kèlke ane, mond lan pral pase 11 milya moun. Gwo mesye yo ap panse redwi popilasyon mond lan. Gade mò ann Ewòp, gade mò ann Azi, gade mò ann Oseyani, gade mò ann Afrik, gade mò ann Amerik, gad valè fwaye k kraze, gad timoun 2 mwa k ap kriye, gade moun k ap swiside, manje yo, konprime yo, vaksen yo, tout anpwazone. Ayiti, Somali, Bangladesh ak Mali, sa fè lontan n ap kriye. Grangou, lagè, malnitrisyon. Pandan yon senp jwè foutbòl koute 222 milyon, lanati leve kont nou, lemonn ajenou. Anmwe, lemonn ap kriye.